E aktyèlman la nou nan lakou direksyon depatmantal di Nò Kap Ayisyen. E se inite elit ki fè gwo gwo kout filè sa nan arete endividi kriminèl sa ki koupe tèt manman l. Ok, jodi a nou pran misye madi. Ou konprann? Mèsi. Bsap, dekonsè ak lapolis, reyalize yon gwo entèvansyon jou ki te madi 16 desanm 2025 lan sou zòn Paloma, Mòn Wouj. Entèvansyon sila ta pral vini ak arestasyon Robenson Joseph, apre li te fin koupe tèt pwòp manman l semèn ki sot pase yo nan zòn Piyon epi lage nan mawon. E aktyèlman la nou nan lakou direksyon depatmantal di Nò Kap Ayisyen. Nou arete endividi kriminèl sa ki koupe tèt manman l. Ok, jodi a nou pran misye madi. Yn fwa enfòme, Bsap ak lapolis te lage koukouwouj pou jwenn prezime kriminèl sa ki te gaye nan lanati. Eklerè ajan Bsap yo, jou ki te madi 16 desanm nan ta pral mete yo sou on pis. Bsap ki te pi pre, de manyè rapid, yo ta pral fè penetrasyon, fèmen espas kote endividi sa te kache a epi mete l anba kòd nan zòn Paloma, Mòn Wouj. Pou kounya, ajan Bsap yo deja remèt endividi a a SDPJ Nò pou pouswit legal yo. Bsap ki pa fayi ak misyon li ap toujou kanpe pou ede chak fwa sa nesesè. Bsap, surveiller et défendre. E aktyèlman la nou nan lakou direksyon depatmantal di Nò Kap Ayisyen. E se inite elit ki fè gwo gwo kout filè sa nan arete endividi kriminèl sa ki koupe tèt manman l. Ok, jodi a nou pran misye madi. Ou konprann? Mèsi. Bsap, dekonsè ak lapolis, reyalize yon gwo entèvansyon jou ki te madi 16 desanm 2025 lan sou zòn Paloma, Mòn Wouj. Entèvansyon sila ta pral vini ak arestasyon Robenson Joseph, apre li te fin koupe tèt pwòp manman l semèn ki sot pase yo nan zòn Piyon epi lage nan mawon. E aktyèlman la nou nan lakou direksyon depatmantal di Nò Kap Ayisyen. Nou arete endividi kriminèl sa ki koupe tèt manman l. Ok, jodi a nou pran misye madi. Yn fwa enfòme, Bsap ak lapolis te lage koukouwouj pou jwenn prezime kriminèl sa ki te gaye nan lanati. Eklerè ajan Bsap yo, jou ki te madi 16 desanm nan ta pral mete yo sou on pis. Bsap ki te pi pre, de manyè rapid, yo ta pral fè penetrasyon, fèmen espas kote endividi sa te kache a epi mete l anba kòd nan zòn Paloma, Mòn Wouj. Pou kounya, ajan Bsap yo deja remèt endividi a a SDPJ Nò pou pouswit legal yo. Bsap ki pa fayi ak misyon li ap toujou kanpe pou ede chak fwa sa nesesè. Bsap, surveiller et défendre.